Bonjour bèl natirèl, bonjour, kòman nou ye, kòman bagay yo ye, nou anfòm? Bò kote pa m, sipè byen gras a Dye. Ou konn sa k fè m voye vwa sa pou ou? Ebyen yè swa mwen reve, mwen wè se ou menm wi ki pote remèd la pou mwen. Ou pote remèd la pou mwen, ou mete l anndan salon an, apa ou di men remèd la m pote pou ou wi. M di o, bèl natirèl, ou pote remèd la pou mwen, m di m pa t rekonèt ou, on fi m wè. Men m pa wè vizaj moun nan vre non. Vwala. Men se on fi ki gen on wòb blan sou li. On wòb blan ki atire sou krèm. Ou di konsa, men remèd la m pote pou ou, m ale. Kounye a la m wè ou ouvè gwo baryè a, ou fèmen l, epi lè m voye je deyò a, ou gen on ti machin blan. Ou pwale lakay ou. M di adje! Fò m di w rèv sa papa. Donk mezanmi, nou konn priye, leve m nan lapriyè tou. Se pa sèl remèd non m genlè ap bezwen nan men nou. Leve m nan lapriyè tou. M ap leve n nan lapriyè e m p ap sispann pale moun de nou menm. M wè s on galon w ban mwen ki gen twa ka, twa ka on dlo, on dlo, on dlo ki gon koulè. Epi w di m nan chak bokit m ap benyen, vide on ti tèt. Epi w di m nan 5 jou w ap kòmanse jwenn rezilta. Konsa,